Si w se yon moun ki konn chante, ki gen bèl vokal, ki ka pouse, ki nan Indianapolis oubyen ki nan zòn anviwon, ban m bri. Talè a m gen yon ti dam ki tcheke m, li di m li konn chante. Ban m wè! Nou echanje nimewo, epi li fè m tande kòman l sonnen. Pa! M tèlman ap chèche sa. Li fasil pou m jwenn rapè, men li yon ti jan difisil pou m jwenn moun ki konn chante vrèman, ki gen yon vwa pwisant, bèl, m anvi pwodui R&B, pop music, m anvi itilize meloday mwen a fon. Pwoblèm nan se ke mwen Indianapolis, li menm nan li Miami, e trajè a p ap dous. Nou te ka annik travay an liy, apre sa m voye l mete vokal wi nan yon studio Miami, men pa mank d'eksperyans li ap bezwen coaching, li p ap posib. M tèlman anvi pwodui pop music pou m ap bou. Sa te ka rive tou ke mwen avè l pa gen menm pwojè, ide, li te gen dwa plis anvi chante konpa, bagay sa, paske se ayisyèn li ye zouk. Ki pa t ap deranje m tou. M gen Don God Beats la k ka ban m sèvis, bl. Men m t ap sène l non pop oubyen non R&B, m t ap sène l non seri de mechan refren epi m fè seri de mechan nèg vin lage flo sou li. M panse nou t ap jwenn yon konpwomi, men pwoblèm nan li lwen. Ti pitit la ka chante. O, ti pitit la ka chante. Donk mwen gen 2 anons m ap fè pase. Anons nimewo 1, si w se yon moun ki konn chante, ki gen bèl vokal, ki ka pouse, ki nan Indianapolis oubyen ki nan zòn anviwon, ban m bri! Ban m bri, pran risk li pran, ban m bri, di m ou gen talan, fè m tande kòman w sonnen. Anons nimewo 2, si w se yon pwodiktè ki ap viv Miami, ki ap chèche yon talan,